Bonswa Ayiti e bonswa Nòdwès e espesyalman Pòdepè. E bonswa tout jounalis medya an liy nou yo, donk ki reponn a envitasyon ke nou te fè yo pou maten an, mèkredi 14 janvye 2026. Donk, nan objektif pou ke nou pote yon plent fòmèl e kont mesye Robiner Métayer, ke Pòtoprens te konfye tach kòm kòdonatè depatmantal enstitisyon sa ki se BSAP. Donk, mesye Robiner deja 4 mwa nan tèt enstitisyon an. E depi rive Robiner nan tèt enstitisyon an, se deriv. E se yon katastwofik pou nou menm ajan e ki fè pati enstitisyon an. Donk, nan fason ki ap jere enstitisyon an. Ok, avèk prezans misye sou depatman, BSAP la pli mal ke jan l te ye. Donk, nou vini maten an pou n voye yon mesaj klè bay responsab nou yo, an palan de doktè Thomas, doktè Jean Thomas, responsab nou anndan ANAP, nou gen Cyprien Pierre Richard, ki se direktè BSAP lan, nou gen responsab resous imèn nan, donk nou voye mesaj sa trè espesyal a yo menm, paske fason n ap viv nan depatman, li pa nòmal. Donk nou gen Robiner vini, misye vini nan tèt enstitisyon an, donk yon enstitisyon ki t ap mache, ebyen avèk misye, li paralize l. Kote misye gen de deriv ke l ap fè anndan enstitisyon an, nou menm kòm ajan k ap milite dèzane, nou di nou pa dakò avèk jan de pratik sa yo. Kote Robiner avèk ekip li, mete moun nan enstitisyon an san fòmasyon, donk nou menm ki pran fòmasyon kote ANAP te voye vin fòme nou menm kòm ajan premyè pwomosyon BSAP Nòdwès, nou pa jwenn chans pou ke nou ta responsab, e poutan gen 2 ajan nou pa rekonèt yon jou ki te nan, ki te fè pati enstitisyon an. Donk, mesye yo mete anndan enstitisyon an e sesi responsab de sèvis e se de sèvis kle anndan enstitisyon an. E nèg yo gon pratik ke y ap pratike la, yon kesyon de vann badj. Ok, nèg yo ap vann badj. Mesye yo te reyini avèk nou, nou te montre yo mekontantman nou avèk kesyon vann badj. Ebyen, gen yon gwoup ki reyini nou, tout ajan BSAP depatmantal, depatman Nòdwès lan, dizon. Ebyen, lè n fin chita avèk mesye yo, nou poko menm rive lakay nou, se gade n gade, tout ajan ki te kont sa mesye yo ap fè a, yo retire yo sou gwoup lan. Donk, jodi an, nou vin voye yon mesaj klè pou ke nou di Pòtoprens, nou p ap fonksyone avèk Robiner nan tèt BSAP depatman Nòdwès la ankò. Nan men Robiner mete avèk ekip li a. Donk, nou sonje, ane pase, nou genyen John Blaise Perry, ok, John Blaise Perry ki se te chèf operasyon nou. Misye te rale zam sou nou. Ebyen, jodi a ankò, ki se maten an kote n ap pale la, pandan nou vin nan biwo nou, nan espas ki rezève pou ajan BSAP depatman Nòdwès lan, ebyen, menm Blaise John Perry sa, li rale zam sou nou ankò. Men nou menm ki se dè ajan fòme, nou te rantre nan kalm nou. Ok, ebyen, nou di Pòtoprens, nou p ap rantre nan kesyon koube anba oken responsab, donk, ki pa gen etik, paske Bob se yon iresponsab, nou voye mesaj sa. Donk, nou bay Pòtoprens 72 èdtan pou l reponn avèk nesesite ke nou genyen anndan enstitisyon BSAP depatman Nòdwès lan. Ou bay 72 è de tan reponn nou, pwochen etap la, se kisa l ap ye? Byen, e nou bay Pòtoprens 72 èdtan pou ke l reponn a nesesite nou. Si Pòtoprens pa reponn avèk nesesite ke nou genyen nan depatman an, donk n ap take biwo a, n ap vini avèk kadna, n ap fèmen biwo a. E sesi, lè n vini la, se apèn yo voye yon ajan ki se Blaise John Perry vin ouvri biwo a. Sa vle di biwo a pa janm ouvri. Sa vle di BSAP sou depatman Nòdwès la pa operasyonèl. E nesesite yo, se sa yo ye menm, nesesite yo. Ok, donk nesesite ke n genyen anndan enstitisyon an, se fè respekte sitou ajan depatman Nòdwès yo, epi retire tout moun ki fè pati enstitisyon BSAP. Nòdwès lan ki pa gen etik pwofesyonèl ke nèg yo vann badj, ke yo pran nou pa t janm rekonèt nan enstitisyon an, pou ke Leta santral retire yo nan enstitisyon an. E moun k ap pale a se kiyès? E ki wòl ou? Ok, Escrival Jacksy. Donk, nou se responsab mouvman k ap fèt pou ajan depatman Nòdwès lan. Mèsi bokou. Byen.